Hello YouTube, it's your girl Sophia So cool, sa k ap fèt, kòman nou ye mezanmi, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Jodi a pran yon ti vlog pou nou. Ti vlog sa se te 18 me 2025, nou t al nan ti festival. Mwen menm, timoun yo, mari m, but tout timoun yo pa t ale, se nou kat la sèlman t ale, guys. Nou ka wè sa se antre an, n ap antre. Bon, mesye a pran, mesye Kelly pran kamera a, l ap filme mwen menm avèk timoun yo k ap mache. Epi mwen menm m pa konn sa. Epi tou m vire, m pral gade mesye a k ap filme m. Bon, timoun sa yo t ap fè diskisyon. Yo t ap fè diskisyon antre yo. Mwen menm mesye antre nan mitan m separe yo. Paske de frè sa yo, oh my God, timoun, mwen ta pou di nou. Yeah, chak ane nou toujou fè l nan Port Saint Lucie, guys, vibe la te bon. Sa se mwen menm k ap mache, kounye a la m wè mesye ap rekòde m, t ap filme m. Epi m konsa poto, m ap di kòman sa l ye, se Sofia So cool. Ok guys, m t ap pale, m t ap di Sofia So cool. M konnen jan m konn fè ti intro a, guys. So, nou te di, ann al avè m nan festival la, ann al gad sa k anndan, ann al gad ki atis k ap jwe, ki moun, kiyès k ap bay pi bon plezi anndan la, guys. Mwen te vrèman enjoy moman, enjoy ti moman sa. So, guys, ann ale. Sa se kòman m te abiye. Konnen m te, ti bagay tou senp, ti simple bagay sa yo. Sa mwen ki toujou ap pale. The reason why m pale sou videyo a, paske m pa vle pran copyright, guys. Paske mizik la te anpil. Tout mizik k ap jwe yo, tout gen copyright ladan yo. So, m pa vle gen copyright. Because la, depi w gen copyright nan YouTube, you know, konn kijan sa pou gen premye, dezyèm, yo ka peye w. So, sa se mwen menm avèk mesye a, avèk timoun yo, mwen avèk Kelly. So, n ap mache. Sa, nou gentan anndan la, paske te gen yon liy, liy nan te tèlman long pou nou te antre, paske fò w te kanpe nan liy pou w ka antre. Sa vle di nou t ap danse ti mizik yo, vibe yo, te gen bon ti vibe, guys. Bon ti vibe, nou t ap danse. So, m oblije pa vle pran copyright, m oblije fè mizik yo. Se mwen a mesye a. Li toujou ap bon. Sa toujou ap bon, guys. Li toujou ap bon. Epi men timoun yo ap pran plezi yo tou. Bay timoun sa yo konnen depi yo rive nan yon pwogram, fòk yo jwenn piblik la pran plezi yo. Lè pou mennen timoun yo pran plezi yo, pa m di, bon, cheri, e pa gon bèl mizik k ap jwe, bèl rabòday k ap jwe, nou kanpe la. Ni timoun yo ap vin tande, yo vin tounen rabòday, y al danse. Y al danse. Konsa ap danse. Yo, guys, kòm di nou, depi se, wè Ayisyen, lè se pwogram tout kote ansanm, yo reyini ansanm pou yo fete fèt drapo yo. Yo, it was beautiful. The vibe was good. And the beat was like, te kraze sa. Guys, so, m fè intro mwen, mwen lè mwen rive, mwen bouke, m di m pa kapab ankò. M di m se fò m bouke sou pwen koupe. Paske l cho. Paske gen anpil moun. So la, m te panse fò ti sa m te piti. Sa la cho. E mwen avèk mesye Kelly, k ap vibe ansanm. E timoun yo kote ap pran plezi yo nan pati timoun pa yo. Epi mwen menm m ap vibe. M gen anvi sa, m di fòk mwen ale, m p ap rate bagay sa yo. Sa se foul la devan, mwen te gen anpil moun la. M t ap gade moun ki t ap danse sèlman. M t ap swiv moun ki t ap danse. Se devan sa, se devan m fèk rive. Oh my God, timoun gen blanch, gen tout nasyon. Yon sèl bagay m pa renmen lè m al nan festival ayisyen sa yo lè y ap fè. M toujou plenn sa chak ane. Lè Ayisyen ap fè festival, lè yo vin vann manje nan festival la, yo vann manje yo tèt nèg, tandiske m pa gen pwoblèm pou nou vann li tèt nèg, fòk nou ba moun nan sa li merite pou kòb li a. Fòk nou ba moun nan kantite manje pou kòb li a. So, si yon moun nan ba w yon pla 25 dola, yo ba w yon kiyè diri, yon louch diri ki pa menm pen, yo ba w kat ti moso vyann, apre yo ba w de bannann ki gen lwil, epi yon ti makawoni tou piti. So, moun yo fè lavi chè tout kote Ayisyen. So, lè yo vin vann yo ba se koupe, yo koupe tèt moun sèlman. Anyway, ann kite sijè sa, n ap pran lòt sijè. Sa se mwen ki t ap danse, men sa t ap rekòde m toujou. Men sa konnen m renmen danse. Kelly konnen m renmen depi kote gen mizik, m pa ka pa danse, fò m danse, m pa pè. Depi se danse, m pa timid, m pa pè moun pou m danse. E, m ap mennen yaya, m ap lage yaya. Yes, m ap lage yaya. M pa timid pou m danse. Mizik la, lè sa se yon Roody Roodboy t ap lage, wi. Se yon kanaval Roody Roodboy m t ap danse la. So, guys, m pale pran copyright. So, m oblije pale, guys. Yes. Ou menm k ap gad ti videyo sa, pa bliye, hey, talè, pa bliye abòne, wi. Like, kite yon kòmantè. Vin di m kijan ou menm ou te selebre drapo a yè, 18 me. Di m kijan. Moun konnen moun Ayiti yo nan moman la, yo pa vrèman enjoy li, yo pa vrèman selebre akoz jan peyi a ye an, jan peyi a ap mal pase a la. Bon, brèf. Bon, sa m kontan avèk baz mwen yo, sa se baz m nan travay mwen yo, sa se baz mwen ti degoutan m yo, ti zanmi m yo, sa se Malachi, Leo, Michel, Davidson, sa se my beautiful Maya. Yo, listen, this crew, oh my God, gwoup sa, se yon gwoup, se yon gwoup. Bon, mwen gon granmoun ki pa la, Paul pa la. Sa se gwoup pa m lè m nan travay, ok? Sa se ti gwoup pa m fè reyini m chita ansanm. Misye sa tèlman dezòd, nèg sa gad la. Malachi, li tèlman dezòd. Sa se baz mwen nan travay, kòman m di w la. So, yeah. So, apre sa, m t al pran bagay pou m bwè, guys. M te jele kè m te tèlman cho, m te swaf, guys. Pa bliye like, abone, share ti videyo sa, vin di m kòman te pase 18 me pa w la. E mwen m te byen pase, mwen te enjoy li. Ou ka wè m te enjoy li. Ok, guys? Mwah. See you guys on the video.